Lèzòm mechan. Ayisyen mechan anpil. Rest in peace, Jimmy Danger. M voye salitasyon avèk tout fanmi w, tout moun ki te renmen w, tout moun ki pa t renmen w tou. Nou tout la pa ka chita sou sa nèg la te konn ap di. Vrèman vre, a bouch li se yon zam li ye. Dèfwa li fè anpil damage avèk bouch li. But men li met plezi kanmenm. Mwen menm misye konn choute sou mwen. Gwo frap. M kouche lakay mwen m ri. M pa ka al tiye l. Si misye pa malad li te malad, malad doktè, epi li pa t al kay doktè epi l pèdi lavi l, m konprann sa. Se ke Bondye pran lavi l. Men si se yon Ayisyen k ap viv sou tè sa, ki al nan bagay fetich, bagay mistik, ki tiye malere a. E nan vant yon manman l sòti tou. M konnen gen anpil nan nou k pral fache, k pral di sa Shoodly ap di la. Bon, men m se yon nèg ki gen kè imen. M leve nan yon fanmi, m konn sa k yon moun, enpòtans yon moun k ap viv sou latè. Misye konn bay anpil plezi, li jere strès anpil moun. An menm tan tou, e dèfwa m redi nou sa byen fò n tande, bouch misye pa bon nan sa l ap fè a. Men sa l ap fè a, se li k rapòte l pou l peye bil li. Sou YouTube, sou Instagram, dèfwa vrèman vre jan madanm li te di, e gen moun ki ap voye kòb pou l detwi yon lòt moun ki pa bon. Men madanm lan te la, madanm lan te sipoze gentan kouri dèyè l. Pandan a pèdi lavi li, m wè moun ap poste misye ki mouri epi k ap pran plezi. Nou tout la sou latè, nou tout la gen pou nou fè menm wout lan tou. Bon, nou tout la pa prale menm jan an. Chak moun gen yon jan pou yo ale. Men mesye nou pa ka pran plezi sou sa non mesye. M konnen vrèman vre gen anpil moun misye fè mechanste avèk bouch li. Bon m gen enpresyon nan kè misye li pa min sa l ap di a non. Men l pa janm gen tan pou l di a bouch li ke se plezi l ap bay. Li pa gen tan eksprime l pou l te di ke se blag l ap bay. Menm lè l fè vizaj li serye a sa l ap di a, l ap detwi de twa pèsonaj avèk bouch li. But an menm tan tou mesye, gen anpil moun ki renmen misye, ki konn ba l plezi. Ke misye konn bay plezi. Nou pa bezwen rive bay la jiske la. Se Ayisyen nou ye, nou tout ta sipoze met tèt nou ansanm. Ka lanmò e pa yon ka ke w ka pran plezi ladan l. Nou te ka fè menm bagay la tou. E plezi m konn ba nou sou entènèt la. M pa rayi ankenn moun, m pa vin kase ponyèt ankenn moun, m pa vin tiye ankenn moun. M bay love, m bay plezi. Nèg k ap fè pwogram, m fè videyo pou nou, m poste pwogram nou pou m ka fè nou met plis kòb lan pòch nou. Paske m gen yon vizibilite ki anraje, anpil moun ap swiv mwen. But, mesye pa pran plezi a sa k fèt la la. Sa k fèt la la, l pa bèl ditou, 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 ditou. Si misye mouri lan sans tankou se malad doktè, li te sipoze al wè doktè, li pa al wè l, li pèdi lavi l, ok, sa e Bondye ki te kreye l sou tè a, ki pran lavi l. Nou respekte sa. Men si se yon Ayisyen nan mitan nou k ap viv la, ki fè yon bagay fetich, bagay mistik, kòm sa egziste, le mal existe, moun sa mechan anpil. M pa ka chita la pou m pa di anyen, menm si nou pral fache, nou pral di sa Shoodly ap di pou misye la, but sa e lan nou menm, nou pa peye bil pou mwen. But nou pa ta sipoze ap pran plezi nan entènèt la, nan fowòm, tout kote lan HMI la pou n ap griyen dan nou. Misye e lan vant yon moun li te sòti. Li gen yon manman menm jan avè nou, papa menm jan avè nou. Yo gen fanmi tou. Se pa kriye m ap kriye non. Mwen konnen zye m konsa. Men m sansib tou. M se yon nèg ki pa renmen moun fè moun mal. Jimmy Danger, rest in peace. Menm se sa m wè m te ka fè menm. m pa pral pran plezi de sa k rive a la. Ok?